nou ye? Jodi a nou retounen avèk yon diferan videyo pou nou timoun. Kisa videyo jodi a pral ye? Se yon ti prank. So avan menm ke m antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne. Mèsi, mèsi e welcome. Nou lakay nou timoun, fè sa nou vle. So ou menm ki poko abòne, pa neglije fè sa, m pwomèt ou ke ou pap regrèt. Fè sa kounya la menm, subscribe or abòne, klike sou ti klòch lan pou YouTube ka toujou notifye w lè ke mwen lage yon videyo. So ya timoun, m espere ke nou anfòm, tout bagay ok, ya. Brèf, pou m pa fè videyo a twò long, m ap rantre dirèkteman nan prank lan. Prank lan kisa l pral ye? Pou moun ki swiv chanèl best friend mwen an, nou te ka wè kote ke li te fè yon prank sou mwen, kote l t ap di m konsa ke li anvi pran lang. Moun ki pèdi a. Ey, oh wè pou fè la? M anvi bo. M anvi pran lang. M anvi pran lang. E vre. Non. An se bon jan l ye menm. So, si nou poko wè l, ale sou chanèl Enjoy ak Fafane, pi n ap wè kote ke li te fè, li fè kòmsi ke n ap fè yon challenge, epi, ya m kwè li te yon challenge, wi, li fè kòmsi li di ann fè yon challenge, epi mwen menm ki konnen ke se yon challenge vrèman li pral fè, pi se prank li te bezwen prank mwen devan kamera a, kisa l te vle fè kòmsi pou l di m konsa ke ann pran lang devan kamera a. Brèf, sa pa t pase, m pa t pran. Men kounya ke la mwen menm, m te fè yon ti revanj sou li kèk jou but m jis potko mete l. Mwen, revanj ke m fè sou li an se mwen text li. Mwen kòmsi m ap text li, m ap pale ansanm, m ap koze avè l, like, swadizan ke mwen renmen l. Kòmsi pou mennaj mwen. So nou pral wè timoun gen bagay. Nou pral wè. Kounya la ke kisa m di l nan mesaj lan, m di konsa ke sa fè lontan ke m te anvi di l sa, mwen te jis pè mwen pa di l sa blablabla blablabla. So m pap rantre, m pap di nou twòp detay paske si m di nou, nou pap enterese al gade rès videyo a. So ya m pral di nou kisa k pa, m pral montre nou kisa k pase. Pou m byen di nou, se te sou telefòn mwen ke m t ap text avè l lan, men pwiske se sou telefòn nan m ap rekòde, m ap fè videyo an, so m di konsa ke ban m fè yon screen recording sou sa pou m ka montre nou. Ok So M te try li yon premye fwa Li pat pran Li te gentan konnen ke se yon prank M kwè m try li nan jodi Pi nan demen si Dye vle ankò timoun mwen fè l menm bagay lan Nou pa ta imajine sa li pran Li tèlman pran Anfen Li gentan di l pap vin lakay mwen ankò paske li pè Genlè pou m pat mete men sou li. So premye sa m te di l, li te mete, li te poste yon foto nan stati l. Epi m text li, nou travay menm kote. Epi m text li, m di l konsa, ou travay demen baby? Epi nou ka wè kote l di, non baby ou t ap pote yon bagay pou mwen? Epi m di, non baby m pa gen anyen sèl ke m genyen ou pa t ap vle pran l. Epi li di, m 5 fwa pa jou, so m pa vle repete jan de mo sa yo. M panse ke n ap wè yo nan, n ap wè yo kanmenm, n ap li yo. Epi apre sa li di konsa, ou ka ranse tifi sa. M di, oh kòman sa? M te gen sa pou m te di w lontan wi baby. Mwen renmen w. Men m te toujou krent ou, pou pa t fè m malonèt, joure m sou sa. Epi, n ap wè ti videyo ke l voye ban mwen, li voye videyo kote l di konsa krazèt fwaye, kòmsi se yon satan m ye. Yo, she's too much. Apre sa, m voye di l konsa, m te di w ke m anvi gad videyo. Epi l di, ou sot bwè kòmè? M di, non bebe, oh. So, ou fache? Epi li, sa se kote ke m t ap try li premye fwa, li pa t pran. Epi li di, wi, m santi m imilye. M di, oh, kòman sa imilye a? Epi li di konsa, paske pou tout moun ki gen lakay ou, pou mwen wè se mwen menm, se, paske pou tout moun ki gen lakay ou, se mwen ou ta prank, gyèt ou. So that means li pa pran nan prank lan la. Epi m di, prank what you mean? Nan text message la m ap prank lan, kisa pou m fè pou m pwouve w sa m di a? Bon, brèf, li pa t pran. Kote ke li pran timoun, mwen pral montre nou. Kote ke li te poste yon matant li ki Ayiti nan stati l. Epi, m ekri anba, m ekri anba foto an. M di, fè m renmen a matant ou an non, baby. Li bèl anpil. Woy, woy. Epi li di, oh, ou oke kòmè? M di m pa renmen sa non, kòm nou tou lè de a rele lòt kòmè best friend, so yeah. M di m pa renmen sa non kòmè, depi yè m ap pale serye avè w, ou panse mwen sou blag. La li kòmanse kwè. Li di ou pa fouti serye kòmè ak bagay sa. M di mwen serye wi bebe, si ou pa vle m, mwen mande w yon lòt moun. Epi li di konsa, w ap bezwen repons bagay, w ap bezwen repons bagay yo wi kòmè wout sa pa. Sa l te vle di m la, renonse? I don't know. M wè l di konsa, w ap bezwen, li di repanse, w ap bezwen repanse bagay sa yo wi kòmè, wout sa pa bon pou ou si w serye. Apre sa m di l, ki repons? Epi li fè, li korije, li di repanse m t ap di. Apre sa m di, sa w ap fè la? M ap bay chalè. M di, sa w ap fè la? Vin lakay la non, m anvi wè w, m anvi admire w. Apre sa, li di konsa, m ap priye pou Satan sa sot nan tèt ou. Wouyy, timoun, m pa kapab non. Manzè tèlman prank mwen. Non, fò m ta fè l sa, fò m ta fè l sa. Apre sa, m voye di l konsa ke m anvi bo l, m anvi pran lang avè l. M anvi pran lang. Li parèt sou mwen, kote lè l te try pou l prank, li t ap try pou l prank mwen an, li parèt sou mwen, m anvi pran lang. Anben vwala, se egzakteman menm bagay la ke m di l nan mesaj lan la, m di m anvi bo l, m anvi pran lang avè l. Apre sa, li di m, baby stop. M di, poukisa w vle m stop, baby, ou pa vle sa? Li di, koz ou ranse twòp, depi kilè ou te gen foli madivin sa? Epi kounya m voye ti emoji sa ba li. M di, depi lè w te prank mwen an, m tou anvi fè l tout bon. Aw, baby. Avè w, baby. Kounya li di, on prank ret yon prank baby, ou pa ka di m ou pran l serye. So, mwen voye ti emoji k ap ri yo ba li. M te kouche, pi m tèlman ap ri sou kabann nan, epi m voye sa yo ba li, m di l tèl bagay, tèl bagay, ou panse se sèl ou menm ki ka prank, yèswa ou pa t fin pran non, men jodi a ou pran nèt. So, ya timoun, se jan ke nou wè a, mwen try manzè, li pa t pran premye fwa e dezyèm fwa, li tèlman pran, li di konsa ke se yon satan ki rantre nan tèt mwen. Sa se pou frekan ke li te fè avè m nan, li te bezwen prank mwen, like, klèman konsa pandan n ap, li di vin fè yon challenge, so li, pou l ka prank mwen. Epi mwen menm m pa konn kisa, ki entansyon k nan tèt li, m di ok, n ap fè challenge lan. Epi lè m gade m wè manzè ap fè yon pakèt bagay devan kamera, m twouve sa bizar, m di yo, ou p ap vin prank mwen la, so prank lan te mal pase. Epi men mwen menm k al fè revanj pa m, li panse ke m pa t ap pran l, m pran l. Menm ke premye fwa a sa pa t pase byen, men nan demen, li genlè, franchman li genlè te bliye si m t ap tèks avè l de bagay sa nan yèswa. Alò nan yè, pi nan demen lè m vin sou sa avè l, m pa ka di w si se bliye l bliye, li pa di anyen, so li kwè. Ya timoun, so nou se ti prank sa ke m te pote pou nou jodi a. M espere ke nou enjoy ti prank lan. M espere ke nou kite yon ti comment pou n di m si nou renmen ti prank lan. Pa bliye like, share pou mwen please timoun. Epi pou fanmi an ka vin grandi plis. Epi konsa n ap enjoy nou. N ap enjoy nou ansanm chak jou. Vwala timoun, m pap fè video a twò long, se la ke m ap mete fen ak video a. M espere ke nou pataje video a pou mwen ak yon fanmi, zanmi, ya, jan ke m sot di l lan, pou fanmi an ka grandi plis. Se te zanmi nou Cass. N ap rewè ankò nan yon pwochen video ki pap twò lwen, ya. N ap rewè soon timoun. So, mwen renmen nou. Mwah. Bye.